Bonjou oubyen bonswa, tou depan de lè w ap tande nou an. Nou kontan difè ke nou gen opòtinite pou nou retounen avèk yon lòt videyo. Yon lòt videyo avèk yon lòt sijè, men avèk menm zanmi w lan, Gilus Franklin. Sijè nou pote pou jodi a se 10 siy ki montre w si w dyabetik, oubyen 10 siy w ap jwenn lakay yon moun ki dyabetik, oubyen sa nou rele maladi sik la. Li gen 2 tip de dyabèt, li gen dyabèt sikre, li gen dyabèt ensipid. Men jodi a nou vin pale w de dyabèt sikre. Donk, dyabèt sikre a genyen 2 tip ladan l tou. Li genyen tip 1 e li gen tip 2. Nan mond lan genyen anpil moun ki dyabetik oubyen ki predyabetik, men yo pa janm rann kont de sa. Poukisa? Se paske sentom yo poko devlope lakay yo. Donk, genyen diferans tou ki gen ki diferans antre moun ki predyabetik e moun ki dyabetik. Yon moun ki dyabetik, se yon moun ki deja genyen dyabèt la lakay li. Men yon moun ki predyabetik, se yon moun ki siseptib a nenpòt kèl moman oubyen pi devan pou li kapab devlope dyabèt. Si moun nan pa fè atansyon ak sa l ap manje chak jou. Donk, pi devan, li kapab devlope dyabèt. Se sa ki fè ke li toujou enpòtan pou kapab rete fòme e enfòme sou kesyon sante w pou konnen kijan kò w ap fonksyone. Paske lè kò a pap byen fonksyone, l ap voye yon sentom ba w, l ap di w, l ap voye yon siy ba w, l ap di w li pap byen fonksyone. Se ou menm ki pou konnen, ebyen tèl siy mache avèk tèl maladi. Ebyen, lòske ou konnen ou gen yon pwoblèm, ou konnen sous pwoblèm nan, ebyen, li fasil tou pou jwenn solisyon an. Ebyen, se sa ki fè ke m ap mande w abòne avèk kanal nou an afin ke pou nou kapab rete an kontak pou konnen, pou genyen plis enfòmasyon sou kesyon sante w. Premye siy ki montre si w dyabetik oubyen premye siy w ap jwenn lakay yon moun ki dyabetik. Yon moun ki dyabetik se yon moun ki genyen oubyen se yon moun k ap pipi anpil oubyen moun sa ap toujou swaf. Yon moun ki dyabetik se yon moun ki genyen yon fòt de kantite de sik an eksè nan san l. Pli presizeman, ki tip de sik se glikoz. Se yon moun ki genyen yon kantite de glikoz an eksè nan san l. Men puiske ren yo la pou kapab filtre san, ebyen pou l retire sa ki an eksè oubyen sa ki pa bon yo, oubyen tout dechè etsetera, ebyen l ap chache elimine, l ap chache elimine eksè sik sa. Men pa ki mwayen, pa ki mwayen l ap elimine? Se pa irin, men sa nou rele pipi. Donk, pou ren an fòme pipi a, l ap bezwen dlo. Men se dlo ki nan òganis nou l ap melanje ak glikoz la pou l fè sòti sou deyò sou fòm de pipi. Piske gen anpil sik nan san moun nan, ebyen, moun nan ap oblije elimine anpil ladan l pa pipi. Lè sa a, gen de bagay k ap pase. Moun nan ap dezidrate, piske moun nan dezidrate, l ap vin swaf. Nou remake ke lè moun nan, lè tankou yon moun ki genyen dyabèt oubyen lè yon moun ki dyabetik pipi, sitou lè moun nan pipi atè, ebyen, w ap wè e foumi gen tandans afen ke pou li kapab al nan pipi sa. Poukisa? Se paske li gen yon fòt de kantite de glikoz ki nan san moun nan. Sa vle di moun nan gen yon fòt de kantite de sik ki nan san l. Donk se rezon sa ki fè ke w ap wè lè moun nan ap pipi atè, ebyen w ap wè foumi ale nan pipi sa. Dezyèm rezon oubyen dezyèmman, oubyen dezyèm siy w ap jwenn lakay yon moun ki dyabetik. Yon moun ki dyabetik se yon moun ki toujou grangou. E yon moun ki toujou grangou se yon moun ki siseptib afin ke pou l manje anpil. Donk lè sa se pa fòt moun nan. Men se paske, bon, nou pral eksplike w. Lòske nou manje, nou manje, ebyen manje a dekonpoze an de pati. Gen yon pati ki vin dekonpoze an sik, ki rele glikoz. Glikoz sa vrèman enpòtan pou òganis nou. Glikoz sa li destine a antre anndan selil yo pou li kapab ede selil yo pwodui plis denèji, pou nou ka rete an vi. Pou glikoz yo kapab antre anndan selil yo, li bezwen yon òmòn ki rele ensilin. Ensilin ki sekrete pa le pankreya, ki se yon ògàn ki nan kò nou, ki se yon glann osi. Donk, pou yon rezon oubyen pou yon lòt, pwosesis sa ki pèmèt ensilin yo akonpaye glikoz pou li antre anndan selil yo, ebyen li pa byen fonksyone. Donk si li pa byen fonksyone, glikoz la ap ret deyò. Ok, li ap ret deyò nan san moun nan. Li p ap ka antre anndan selil yo pou li al pwodui plis denèji. E lòske selil yo remake yo pa jwenn ase de glikoz pou yo kapab pwodui enèji, oubyen pou yo kapab fonksyone trè byen. Donk, e nou konnen trè byen, nou konnen trè byen premye sous denèji òganis nou genyen, ebyen se la nourriture. Ebyen lòske nou manje, ebyen kò a di si m pa ka jwenn ase de glikoz pou fonksyone oubyen pou l pwodui plis denèji, ebyen li di se petèt li pa manje ase. Ebyen sa l fè, li ogmante apeti moun nan. Lè sa moun nan vin manje plis. Donk moun nan vin ap manje plis pou li kapab pwodui plis denèji oubyen pou li kapab pwodui plis ensilin a reseptè, oubyen pou li kapab pwodui plis de reseptè a ensilin ki pou akonpaye san rantre nan selil la. Ebyen se sa ki fè moun nan vin manje plis. Donk kò a vin pa genyen kontwòl sa k ap pase a. E piske li pa gen kontwòl sa k ap pase a, moun nan malgre moun nan manje anpil vrèman, malgre lè moun nan manje anpil, e sa vin fè ke vin gen plis de glikoz ki pwodui, men poutan manje sa yo pa ka rantre nan san, yo pa ka rantre nan selil yo paske kò a pa an bòn sante. Donk, se sa ki fè ke nou dwe toujou rete enfòme pou nou konprann sa k ap pase nan kò nou. Donk, twazyèmman, yon moun ki dyabetik, li fasil pou li fatige. Li fatige pou menm rezon mwen sot di yo la. Se paske òganis moun nan pa jwenn ase de glikoz anndan selil yo pou li kapab pwodui denèji. Donk, yon moun ki pa gen ase denèji, se yon moun ki kapab febli rapidman. Donk, se rezon sa ki fè w ap wè yon moun ki dyabetik, ebyen moun sa a, l ap fatige trè trè fasil. Katriyèmman, yon moun ki dyabetik se yon moun ki frekamman pèdi de pwa inatandi. Sètadi, moun nan ap megri. Li megri fasilman menm si moun nan ap manje anpil. Menm si l ap manje anpil, men li ap megri anpil. Kisa k fè sa? Sa k pou fè moun nan gwosi, ebyen se nitriman w ap manje nan, w ap jwenn nan manje nou manje yo. Donk, sa k pou fè moun nan gwosi, se lè tankou ou manje, nan manje ou manje yo gen sa k rele nitriman, ebyen fòk pou kapab gwosi, ebyen w ap jwenn nitriman w ap manje yo, ebyen men kò a pa ka itilize nitriman yo w ap pran yo a bon esyan, kò, ebyen sa vle di li pa ka itilize manje yo trè byen, ebyen kò a pa ka vin pa ka itilize kò a pa ka itilize nitriman yo byen, ebyen se kòmsi ou pa t janm manje anyen. Tout sa ou t ap manje yo, se elimine li pral oblije elimine yo. Swa pa le biais de urine oubyen sa pipi. Poukisa? Se paske li pral gen eksè de glukoz. Tout kalori sa yo, se kòmsi ou pa t janm itilize yo vrèman. Sa koz moun nan vin ap megri. Ok? Poukisa moun nan vin ap megri? Se paske tout tan moun ap manje, ebyen, kò a pa ka itilize nitriman yo, li pa ka itilize vitamin ke li jwenn nan manje li manje yo, ebyen sa rann fè ke li oblije ap jete yo, kòm se yon moun ki pa t janm manje anyen. Ebyen w ap wè menm si moun sa vin manje anpil, ebyen w ap wè moun sa ap tou ap vin megri, l ap vin piti, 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 l ap vin pèdi pwa. Senkyèmman, nou genyen newopati dyabetik. Newopati dyabetik la, se efè li, se li menm ki fè efè sou nè moun yo, moun nan ki sibi maladi dyabetik la. Pli patikilyèman o nivo de pye oubyen o nivo de men. Kòman li manifeste? Se ansanm de pikotman nou e moun nan santi swa o nivo de men oubyen swa o nivo de pye. Ok, men pli fasil moun nan ap toujou jwenn li ap santi l nan pye l. Ok, moun nan ap toujou santi se pye l k ap grate l, k ap toujou grate l, moun nan ap gen tandans pou l ap grate po l, paske pye moun nan ap toujou grate l. Sa ka rive moun nan vin pèdi tout sansiblite o nivo dè pye, menm si l ap manyen kò l, l ap santi, l ap manyen pye l, li p ap santi anyen, menm si yon bagay ap pike l, li p ap santi anyen, paske li vin pèdi sa k rele sansiblite li genyen nan pye a. Poukisa? Se paske sik la vin desann nan pati a. Donk, sa koz efè dyabetik la li genyen sou nè yo. Paske li pa santi, li p ap ka santi anyen, menm si li ta gon bagay k ap pike l, menm si l ap manyen pati an, li p ap ka santi anyen paske li fè yon efè sou kò l. Sizyèmman, yon moun ki dyabetik, li fasil pou l genyen vizyon flou. Sètadi li wè twoub, moun nan pa wè byen. Donk, sa k koz sa? Se to de sik sa ki tèlman elve nan san moun nan, ebyen li vin gen aksyon dirèkteman sou veso sangen an ki la pou irige zye moun nan. Donk, kisa l fè yo? Li vin fè yo dirsi, li vin fè yo epèsi. Donk, li vin fè yo pa ka jwe wòl yo byen kòrèkteman. Yon fwa yo pa ka jwe wòl yo kòrèkteman, ebyen yo vin aji dirèkteman sou vizyon moun nan. Kidonk, moun nan vin pa wè byen, li vin wè twoub, li vin wè flou. Donk, se sa ki fè ke w ap wè yon moun ki genyen, ki soufri maladi sik, w ap wè moun nan vin pa ka wè, menm si bagay la tou prè l, men y ap wè l, l ap wè l pal pal, l ap wè bagay la flou. Donk, se akoz de kantite de sik sa ki vin genyen nan san moun nan, ebyen ki aji sou veso sangen an, ki la pou irige zye moun nan, ebyen ki fè moun nan vin wè flou. Setyèmman, lòske yon moun ki dyabetik blese, donk li difisil afenke pou l kapab geri. Poukisa li difisil pou l kapab geri? Sètadi li difisil pou l kapab sikatrize. Ebyen, pwosesis de sikatrizasyon an vin fèt o ralanti, li vin fèt lan. Kidonk, li vin pran lontan afenke pou l fèt lòske yon moun ki dyabetik blese, ebyen, lè sa li fasil tou pou moun nan enfekte. Poukisa li fasil pou moun nan enfekte? Nan videyo ke mwen te fè oparavan yo, mwen te di ke, kisa k rele sistèm iminitè la? E po nou fè pati de sistèm iminitè nou. Kidonk, yon fwa ke yon moun ki dyabetik blese, ebyen, sa vle di wòl de baryè po a t ap jwe a, li vin pa 100% efikas ankò. Donk, epi, li ede kò nou kont tout ansanm de ajan patojèn ki pral entegre òganis la. Lè sa, li fasil pou enfekte akoz de ouvèti sa ki genyen. Lè sa, yon moun ki dyabetik, lè sa moun sa ka pran enfeksyon rapid tou paske po a ki te jwe yon wòl de baryè, ebyen lè sa, li pa ka jwe wòl la a 100% ankò, lè sa, moun nan ka pran kenenpòt lòt maladi. E lè sa, blesi la tou p ap ka sikatrize trè rapid. Lè sa, li fasil tou pou moun nan enfekte akoz de ouvèti sa. Se sa k fè, lè n al lakay, n al konsilte yon doktè, yo ban nou sa k rele antibiyotik. Sa k poze an ka de yon moun ki dyabetik, ebyen, an ka de dyabèt, ebyen, gen anpil, gen ajan patojèn ki antre nan blesi la, men se pa pwoblèm nan sa, se pa pwoblèm nan sa, men se tan sistèm iminitè a pran afenke pou l kapab reyaji sou enfeksyon an. Donk, kantite sik la si tèlman elve nan san moun nan, donk, li vin reyaji dirèkteman sou globil blan. Donk, li vin reyaji sou globil blan moun nan, li vin rann enfeksyon yo oubyen reseptè a enfeksyon an, li vin nan òganis moun nan, yo vin pa ka jwe wòl yo menm jan ankò. Donk, plè a vin enfekte, li vin pa ka sikatrize, li vin pa ka geri, paske globil blan moun nan, li enfekte. Ebyen, kisa ki pase lè sa? Lè sa, kò moun nan vin pa an mezi pou l rekonèt nan zòn sa gen yon enfeksyon. Donk, pou l kapab reyaji, e menm si li ta reyaji, l ap san zefè. Paske globil blan yo fòtman altere, fòtman desann. Se sa k fè ke yon moun ki dyabetik, lè li blese, li difisil pou l geri. Se paske sistèm iminitè moun nan vrèman, vrèman afebli. Menm yon sikatris li p ap ka geri, se sa k fè yon moun ki nan kad kowonaviris nan moman la, yo di yon moun ki te genyen yon maladi kwonik oubyen yon moun ki dyabetik, donk li vrèman fò l pran anpil pridans paske l ap vrèman danjere pou li, paske sistèm iminitè moun nan vrèman, vrèman febli. Uityèmman, yon moun ki dyabetik li fasil pou l gen enfeksyon. Kisa k fè sa toujou? Se menm rezon mwen sot di yo la. Se akoz de fòt de konsantrasyon de glikoz, de sik ki genyen nan san moun nan, akoz de fòt de konsantrasyon de glikoz ki gen nan san moun nan, enben sistèm iminitè moun nan vin diminye akoz de glikoz sa a sou globil blan yo. Donk, yn fwa ke sistèm iminitè moun nan diminye, oubyen yo vin redwi an inefikasite, ebyen, enfeksyon an ap pi grav e yo ap dire lontan lakay moun nan. Donk, paske sistèm iminitè moun nan vin pa an mezi pou konbat enfeksyon an, paske sistèm iminitè a vrèman, vrèman altere. Nevyèmman, yon moun ki dyabetik se yon moun ki fasil pou l gen po sèch. Po moun nan ap vin sèch, epi po moun nan ap vin grate l. Poukisa? Sa k koz sa? Se kò moun nan genyen, kò yon moun nòmalman genyen anviwon plis de 60 pousan de lo. Akoz de fòt de konsantrasyon glikoz ki genyen nan san moun nan, ebyen ren moun nan vin oblije travay arachpye, donk pou li kapab diminye konsantrasyon sa ki genyen oubyen k ap diminye dlo ki gen nan kò moun nan. Donk pou l fè sa l ap bezwen de lo, ebyen l ap itilize dlo ki gen nan òganis lan pou l kapab voye glikoz sa yo deyò sou fòm de irin, sou fòm de pipi. Ebyen, yn fwa sa k ap pase lè sa, donk si dlo ki te nan kò moun nan, ren nou itilize l pou l mete glikoz yo deyò sou fòm de pipi oubyen sou fòm de irin, ebyen, donk kò a ap vin dezidrate. Youn nan kote dezidratasyon an ap fè plis efè, se sou po moun nan. Akoz de dezidratasyon an, li fasil lè sa pou moun nan vin santi po l ap grate l oubyen pou po moun nan vin sèch. Akoz de sechrès la, ebyen po moun nan ap vin grate l. Se sa ki fè ke yon moun ki genyen, ki dyabetik, se yon moun ki vrèman, vrèman frajil. Fòk nou pran anpil, anpil prekosyon avèk bagay sa. Dizyèmman, yon moun ki dyabetik li fasil pou li fache, sètadi li moun sa iritab. Sa k fè sa? Se paske li pa paske moun nan move moun pou sa, men se akoz de dezidratasyon e akoz de fatig l ap santi yo tou. Ebyen, li fatige akoz de, akoz kisa? Se akoz kò a ki pa ka pwodui ase denèji, akoz de glikoz yo ki pa ka antre nan selil yo. Li dezidrate akoz de kisa? Se akoz de ren yo k ap itilize dlo nou genyen nan òganis nou pou l ka mete eksè de glikoz yo deyò, ki pa ka antre nan selil yo. Ebyen, akoz de fatig sa, akoz de dezidratasyon sa, li vin fè moun nan de movèz imè. Donk, nou kapab konstate ke lè nou pase yon jounen de fatig, yon jounen de travay trè fatige, ebyen, lè nou rantre lakay nou, ebyen, nou de movèz imè. Ebyen, se menm bagay sa tou ki pase nan kad yon moun ki dyabetik, ebyen, piske li fatige, ebyen, piske li fasil pou moun nan fatige, li dezidrate, ebyen, li fasil tou pou li de movèz imè. Se pa paske moun nan move moun pou sa, men se kò a, se move, sa moun nan ap santi nan, k ap pase nan kò l la, oubyen se ki reponn a fason sa. Donk, se pa paske moun nan move moun pou sa, men se piske se sa kò a bay kòm reseptè oubyen se kòm sentom, ebyen se sa ki vin reflete nan vizaj moun nan, se sa ki vin reflete nan karakteristik moun nan. Mwen te kontan pou m te pote ti videyo sa pou ou. Donk, m ap mande w abòne avèk kanal nou an e pataje avèk yon lòt moun pou li kapab rete enfòme sou kesyon de sante, afin ke pou nou kapab konnen lè nou santi yon sentom pou konnen kisa ki koz sa. Tchaw tchaw, n ap kontre pou yon lòt videyo.